manzè, kiyès ou ye? Ok, sa te di. Ki moun ou ye? Kiyès ou ye, m mande w? Demwazèl. Bebe, non, bebe. Sa te di. Ok. Sa te di. Bon, bebe, m kwè w di, m kwè w di konsa. M kwè w di. Sa te di, ou te di. Talè, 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 talè. Kiyès ou ye? Sa w pale a mari w, ou pa gen dwa pale avè m a mari w, w ap pale, m ap pale a mari w. Yes. Kanje? Yeah, Kanje. Yo, antre non men. Ok, ok. Yo. Yeah. Yo, sezi wi men. Ah, konn bagay yo men. Yo. Konn bagay yo. Se mesye sa non men. Ah. Ki mirak men? Ki kote nou la baz? Monchè, kilè sa nou la avèk mwen menm? Ki pral nan studio men. M te di l ke m rive la men. Man, di m sa men. M pa t janm ka rive men. Man, di m sa, m pa janm vini men. Monchè, e pa fòt mwen non men. Mwen m pa janm vini vre non men. Sa k pase, sa k pase men? Èske pwoblèm kòb ou genyen men? Pwoblèm kòb? Monchè, ou wè jan m ye la nan moman sa menm. Ou wè se pwoblèm kòb m te genyen, m t ap di m rich. Ya, se ou konnen ou pa ka bloke pou kòb monchè. Matant ou gen kòb menn. Frè m, si m te gen pwoblèm. Si matant ou kòb, matant ou e kòb wi menn. Si m te gen pwoblèm kòb, m t ap di m rich. Sa k pase, sa k pase? Si m te gen pwoblèm kòb m te genyen. Ou konnen menm, vin san manman. Se bagay m pa ka menm imajine menm. Ou konn sa. Eli m ap jwenn avè w tande. Demwazèl, detone yo! M ap jwenn avè w. Detone yo! Eli ki fanm sa? Ale, ban m chita m pale avè w. Ki fanm sa? Cheri. M pa nan cheri ansanm avè w vin di m cheri de what? Kisa? Ki fanm sa m tounen vin dèyè ankò m bliye? Oh Jezi! Mèsi ou te fè m kite kòb la, m bliye kòb la. Oh! Eli! Eli ki fanm sa? Ki fanm sa? Ou vle m ba w verite? Hum? M sonje gon dènye e m sonje gon lè ke m t ap pale avè w. M te di w konsa. Ooh m sou presyon Eli m pa Wouch! Eli kenbe fò tann! Oh oh! Ki manti wap chwazi bonm la ou menm? Ki manti wap chwazi pou bonm la? Banm di w yon bagay, si map ba w manti wap wè sa, si map ba w verite wap wè sa. E m sonje gon lè m tap pale ansanm avèk ou, m te di ke mwen menm avè w, nou chak gen yon misyon. Misyon an, ou ka fè enpak sou tout gason ki pa asepte Jezi. M pa nan kaka sa ansanm avèw Eli fout dim ki fanm sa ou vin dim sesi sela m pa bezwen konnen ki fout fanm sa ou konnen m gen kòlè. Monchè, m pa ka di w kòman l ye menm. Kòman sa? Jan w damou fanm sa menm. Monchè, m pa ka di w kòman l ye menm. M pa ka di w kòman l ye. M pa ka di w si l byen, si l pa byen menm. Nou pa ansanm ankò? Monchè, èske. Monchè, a chak fwa m tande mo pa ansanm sa menm. Menm lè kòmsi mwen se li ki pale Non, paske lè m poze w kesyon, se pou w ta fè w pale ban mwen wi. Pou m konn sa k pase a. Men m konnen menm, li enposib pou w pa ta a fanm sa. Sa la menm Eli. Pou w pa wont pou avèk menm pwòp zanmi Beyou pou w ap twonpe m. Bagay sa m pa ka pa di Beyou. Tèt mwen cho. Sa w pral di Beyou a? On bagay pase antre mwen avè w. Si w te konn sa, ou pa t ap janm twonpe m avèk pwòp zanmi Beyou. M pa pral rele Beyou cheri, pa fè sa. Jan nou la, m pa kwè se yon bagay ki osi fasil non men pou pa ta fanm sa. Monchè, kesyon w poze a menm, kòmsi chak moun poze kesyon sa menm, kòmsi w ap di m pou lòt kou ankò menm. Sa k pase? Sa k pase? Monchè, e pa m te nan lari m t ap sòti menm. M ap sòti, m ap fè yon ti mache, m ap pran yon ti son, ou konnen mwen ti mizik mwen renmen sa anpil. M t ap tande yon mizik, m t ap tande mizik, yon mizik ou menm. Mwen te la m ap tande. Pa tande mizik papa, ou konn vin la tris frè, gita anndan frè nou pral frape papa. An ap frape menm, men an fòt frape toujou menm. Frape frè. Kounye a m ap tande mizik mwen, tande son m byen pwòp, m byen alèz menm. M tande, m tande, Kanje! Ala men kote m fouti poze, m fouti vire. Lè m mande m poze m vire gade menm. Gade lè lòt fanm k ap pede nwim, li gon fanm k ap pede nwim menm. Non, depi nan machin ou gen pwoblèm sa menm. Wi, wi. Ou pa gen pwoblèm sa tou. Ah, monchè. Monchè. Ba, e pa menm kache ou pile non. Ah, monchè. Ou pa tounen blag menm. E pa vre monchè, e pa serye menm. Ah, monchè. Toujou ap veye kote ou kache pou pile, m pa gen chans. Ebyen, jodi a e sa k koz sa fèt. E koz kounya fanm sa ap, li menm lè l ap pede li menm, pede m, rele m, rele m, rele m. Kounya madanm ou menm vin okouran. Fanm nan ap rele m, koze avè m, koze avè m, li bezwen m nan vil, oh, li pa ka reve vil san mwen. M pa renmen nan rèv, m pa wè. M pa renmen nan rèv, m pa konn bagay sa. E mwen menm m di l m gen madanm. M di l m gen madanm, m gen fanm vi m. M di l sa deja. Konn di papa, konn yo di konsa men, lè konsa fanm nan ka rayi w. Monchè, rayi m ou pa, sa se bagay pa l. Si l vle rayi m, sa m fè pou li? Dayè m gen fanm pa m mwen, a mennaj mwen fidèl menm. Monchè, m renmen sa. Sa fè menm. M renmen sa. M pa t panse yon jou w te ka fidèl konsa non papa. Ah monchè, non, non. Sa hein? Ou pa wont mwen menm dat m ansanm avèw m poko janm konnen m pran kò nan vim. Ou pale nan tèt mwen la twòp wi. Ah. Sanwont, m pale nan tèt ou la twòp, banm rele Beyou cheri. Oh m sezi bagay sa. Pou m kite w kòb la, m tounen vin pran pou m al fon mache. E sa k fè w t ap pran pòz ou, w ap di m cheri o èske m ap vini a sesi sela. Tèt chaje. Kòman w rele baby? Ah! Eli ban m telefòn. On bagay pase ant mwen avè w ap fè w rele baby? Eli ban m telefòn mwen. Ki telefòn m ap ba ou a? Ban m li cheri. Lage l! Oh oh. Sa w di la? Ranje kò w. Fò m jwenn baby cheri. Ranje kò dèyè m nan, wouch! M ta renmen konn ki konsèy Beyou ka ba ka ba ou. Hello Beyou. Hello Beyou. Ou anfòm cheri? Beyou lanmèd! Vin kote m kounya tande m bezwen w. Vin kote m nan kay. Vini, nan kay la m ye. Ok baby. Ouff. Pa vin fidèl konsa non papa. Monchè. Ou renmen manman serye. Non monchè alafen mwen se yon nonm ki pran kèm tout bon. Alò, mwen ta di l konsa nou pran kèm, nou bagay, bagay, tout panse se vre. Ou konn kèm byen chita la, men fwa sa konsa Men sak pase, men sak pase, sak pase? Monchè alafen se, m pa konn kiyès nan nou ki pare pran fi sa pou li nan men m. Ap di m ke l renmen m, dat l ap mande m renmen m pa renmen avè l. Se gade m gade mwen, pran m lakay mwen menm. M tande manman Niki ap reflechi. M tande byen fò, Kanje! Kanje wi! M sa k pase? Kounya menm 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 te al twalèt mesye m ta fè ti pipi menm. E lè m sòti menm, men kote m jwenn li tou tris menm. Yo! Sa se bon ki gentan rapòte l sa? Chè m jwenn li tris, m poko konn sa k ap pase ak sa. Li tris ak sa, m ap eseye gen ti kalme l, sa w genyen cheri, ou fè tout sa nan kay la konsa. Bon l leve menm chenn nan bay m pwòpte anyen frè. Li leve mèt deyò e bagay ki pa abitye fè. Yeah yeah. Kounya yo lè m sòti menm m kote l. Mwen ap reflechi kounya m kote m ap fè ti kalme l pou mwen. Mwen ki bagay k ap rive m fè sa. Ah ah! Tèt mwen voye m anlè, gade pa m sa k pase se lè m gade m wè. Yo eskize men. Bon. Ouff. Salut chérie, sa w genyen bebe? Oh chérie, Anfòm. Kòman w ye menm? M anfòm. Ah, m te konn pa wè w anfòm non sè m. Sa w genyen? Ou wè m rele w pitit, sa w konnen k pase ou menm, sa m sot wè la menm m pa ka pale. Kisa bebe? Ouff. Pale avè m, ou gen pwoblèm sè m? Ouff, pitit. Kite bagay la. Sa w konnen k pase pitit mwen? Bagay pwoblèm yo tèlman rèd nan dèyè m la, mwen menm m met bagay la tèt anba. Wi, pitit, sa w t ap esplike m zanmi w konn ap di m kòmsi ki, kòman l rele ankò? Kèt. Ki zanmi? On sèl zanmi m konnen m gen m rele Bedjou. Bon, Bedjou, Bedjou a pitit. Ou konnen m gen on zanmi m, m gen kèk tan m pa wè l. Kounya pandan m pral fè mache, m rankontre ansanm avèk zanmi m nan. Kounya la pitit, n ap pale mwen ansanm avèk zanmi m nan. raple m pawòl. Mwen bliye kòb pou m al fè mache a lakay. M tèlman prese. Kounye a m te gon bagay m te bezwen m te pran. Kounye a m fin pran bagay la epi m met telefòn, m mete, wouch, pwoblèm la ap fè m. Ah, ou pa nan fè m non. Ooh, kounye a la pitit mwen mete kòb la sou bifèt la. M ale. Kote mwen pral ansanm avèk zanmi m nan, pitit? Epi ou konnen depi ou pa wè moun nan lontan, ou konnen mwen m renmen fè zèv. Epi m ap chache anndan bous la pou m pran ti kòb pou m bay zanmi m nan. Vwala m vin bliye kòb la lakay. An parèt nan sa pitit. Kiyès mwen wè sou kabann mwen an avèk Eli? M pa konnen Betcha oubyen Betchoun, m pa konnen. Betchoun. Betchoun wi. Betchoun kontre sou kabann mwen kòmsi, monchè, talè, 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 Betchoun di m fè. Tout timoun men paran yo men te nan yon zòn ou konnen akoz bagay peyi. Ah ok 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 ok. La manman ba yo fè kèk jou la men timoun sa yo gen pwoblèm yap ban m la menm. Konn ap vin la pou mwen kap fè timoun devan wi. Pwoblèm yap ban mwen frè. Ban nou kilè pou yo deplase la baz la timoun yo bay pwoblèm men. M ta mande w sa men kòmsi sa vin bliye sa, sa se pa vin bliye. Wi men epi tou men telefòn nan nèg banm gad telefòn li. Mwen gade mwen foto m jan m te ap pale avè w men mwen foto m sou telefòn nan. Sa vle di gon moun ki te fè foto a. M pa konnen si se li te kache ki fè l, m pa konnen. Men jan m wè a, e pa li fè foto a. Genlè se yon zanmi l li te fè foto a, li pote ba li. Men nou ajan sekrè. Li genlè mete, li genlè mete. Tande, tande. Betchou di m fè aksyon sa wi. Bebe m te ka fè manti sou zanmi w? Zanmi pa m nan. Wi, zanmi pa w la m kontra mari m, pwòp mari m. Ou serye la? Epi, te m di w, ou deja konn kiyès li ye deja. Wouyy, di m ou pa serye. Bon, bon m tèlman pa, m pa pale Betchou de bagay relasyon e li men. So, e ou t zanmi, m pa wè rezon m pa pale Betchou bagay de li, men m pa konnen Betchou te annafè a Eli, sa k pase? Epi l pa di w sa cheri m vin jwenn Betchou ap retire mayo mari m, pwòp mari pa m nan. Sou kabann? Sou kabann mwen an. Betchou anraje, kòman w fè Betchou al lakay ou? E li genlè te konn kiyès mwen ye. Bon nan ki relasyon li ye avèk Eli menm ki fè l al retire rad Eli? Nan ki relasyon? Sa w di pou sa? Sak pou ta fè mò la vre papa. Monchè, m pa ka di manti non, paske m te konn di anpil, m pa t janm vini. Men alafen, akoz sa, m te gen pou m pouse fè m rive la jodi a menm. Kyèt! Men kòman w ta vle m ede w la baz? Monchè, ou poze m yon bèl kesyon. E se pou sa menm mwen vin la. Sa k mennen m la, m ta bezwen konsèy nan men w, di m sa pou m fè. Paske yo, m anbarase, m anbarase. Monchè. E ou pa pale sa avèk okenn lòt moun? Monchè, yo, m pale avèk NSG menm. Men, NSG a son a. DG sa va se fout yon bon konsèy. NSG a son vye nèg. Nèg sa son nèg la serye. Lè l serye, se lè l ap manje avèk lè l ap. Se li serye. Sa misye di w. Epi yo tout sou moun. Nèg sa, se. La misye di m konsa e li konnen m gen gwo san. Mete gwo san m de kote. Oh, misye enterese pa t sou. Al pale ak fanm nan, m di w la, itilize bon sajès, Misye pi pale, ak anpil souplès. Bon, m di l, m tèlman sezi. Non, misye pi pale. Misye di m sa m pa kwè. Misye pi pale. M di misye konsa, bon m di w, sa w di m nan la menm, e kòmsi pou m ale. Èske sa w di m nan, èske w serye la menm oubyen kòmsi se akoz m chita konsa ou wè. Monchè, ki serye ki pa serye sa w di la, sa? M tèlman sezi, jan misye ban m konsèy la. Yeah, yeah, yeah. M konnen lè w di misye a, m gentan wè kòmsi pa gen bon konsèy nèg sa ka ba ou, ou ka gentan wè li. Men avèk sa, se pa ti moun, se di m konsa, se bagay m ta bay. Sa fè w di w aparans twonpez la papa. Nèg la gen yon fason vre frè m epi sa k anndan nèg la ou pa konnen l. Konsa ou pa monte sou moun konsa konsa non. Premye fwa wi. Non. Premye fwa. Sa fè m vin wè misye sou yon lòt lang. Non misye pa yon bon konsèy papa. Pou la premyè fwa misye ban m yon konsèy konsa. Sa misye di w yo degaje m pa la manman kòm renmen l anpil men. Chache konn kote l, sa vle di w pa konn kote l ye tou? Kote l ye? Depi lè li pa la frè m, kay mwen anemi. Ay di kay la anemi, m pa met anyen kay la, m pa fè anyen, kay la blanch. M pa fè anyen. Dayè menm manje m pa prèske manje. Enèji nan kay la, enèji nan kay la, se pa de manje non. M pa t gen li bay mesye. Chè m konprann wi men. Men fè tout mwayen posib men, ou deja kouzen m, e se, e m ka di nan tout kouzen m yo, se ou m sanse rekonèt. Depi aprè lanmò papa m, manman m Gon jan l vin prive m de libète menn. E kounya m fè ti soti. E pa menm gran soti menm. Yon pakèt fanmi m pa menm konnen menm. Talè, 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 wap di sa menm. Bon, kouche, ret anndan menm. Konbyen lajan? Baz, se yon long istwa wi papa. M ka eseye fè yon ti rezime l pou ou men yo. Monchè, m kwaze yon ti grimèl menn. Sa gen kèk mwa. Monchè, tèlman li gentan nan sans mwen papa. Menm enspirasyon l pot pou mwen wi frè. Talè. Bon, men se yon lòt fason. M pa kache di w sa baz. Non. M gen plizyè ti mizik love m ap travay la, yo, se fanm sa k pote vibe sa yo pou mwen. Ban m di w bagay. M konnen w pa yon nèg ki fasil. Enben, sa m ap Ou pa yon nèg ki renmen fanm fasil. Ou renmen anpil. Kouman w ka di m renmen avè w konsa? An m di w yon ti bagay. Anpil moun gen pwoblèm avè m, efektivman, pou fason m konpòte m. Men gen de bagay ou konn fè nan lavi a, ou jis pa gen lechwa. Ou jis pa gen lechwa, ou mete w yon fason pou moun pa ka kontwole w. Imajine w gen lajan, w ap byen pase, w ap byen vire, moun rayi w. Èske nan stil m mete m nan, èske gen moun ki pral rayi m? Ban m di w, jan w wè m ye a, sa pa vle di ke m pa ka gen yon fanm, m pa ka gen lanmou pou m renmen a yon fanm non. M wè gen anpil moun ki pran anpil ki panse anpil bagay de mwen, jan m ye, fason m ye, tankou m s on moun ki gen defo, ki bagay, ki dis, ki dat. Sa yo panse de mwen la konsa. Se pa pou sa non. Ban m di w yon ti bagay. Premye rezon ki fè m soti nan latè a, paske se ou sèl, e sèl ou menm m ap fè sa pou tout sa. Pa gen lòt ankò. Paske m pa bezwen yon lòt fanm tankou w. M te di, dènye mo m te di m pa konn koze. Ya, m te di w sa. W ap vini wi. Ou te di m pa konn koze. Gen de pafwa ou konn yon gason, fason l ap pale avè w la, e pa poze l pa konn poze. Li jis pa chwazi poze ak yon fanm. Depi tan li fin di fanm nan li gen santiman pou li, e pa li k pral fò. Avantaj ki genyen, m ka di w yon bagay, m pa fòse fanm renmen m. Paske m pa vle pou fanm nan renmen m pou yon enterè, m pa vle fanm nan renmen m pou sa m posede, pou lòt bagay, pou dis, pou dat. M pa fòse fanm renmen m. E sa fè m pa janm pran tan m ap fè sa. Tande, tande, imedyatman m fin di m gen santiman pou ou, ou just apresye tan m ap tann pou m vin koze avè w, sa ou deja echwe. Imedyatman m gen santiman pou ou, ou gen santiman pou mwen, ok, nou ansanm. Aprè lè nou fin renmen, ou pral vin konnen anpil de mwen, fò m bay mennaj mwen love, fò m ba l afeksyon, li pral vin konn tout sa m ka fè, tout sa m ka di. Ok, m tande w, m konprann sa w di a. Men, m ta fin, m ap fin renmen avè w, m pa ta renmen w al chache konn pase m. Paske yo di, depi w renmen moun nan, w pa bezwen chache pase, konn pase. Ok? Ban m di w, si m konn pase w se yon pwoblèm, mwen ansanm avè w, mennaj mwen, mwen ta. Trè senp, si m konn pase l, men m pa ta, m pa, ou pa menm bezwen di sa, al chache l nan bouch yon lòt moun konnen. M ta jis renmen mennaj mwen ki mete m alèz, ki di m men kijan l te ye, men kijan l t ap mennen, epi tout bagay vin sètòp. M pa di w p ap konnen non, men mwen pou di w pa, se pa al chache konnen pase m, men sa m te fè, men sa m pa t fè. Ou konprann? M konprann sa w di a. M ta swete sa. Wi, ok. Jodi a nou renmen. Ya. Sèl map touye. Wap touye Regina, map depi kilè m te konnen sa m ye pou ou. Sa m ye pou ou. Kòman w pral fè krim nan? Poukisa w vin ansanm avè m? Poukisa w pa pran Eli? Hein? Non men m pa wè poukisa m pral wè nan mennaj nan mari. Bon nan cheri e sa fè w pa wè yon gèl paske w pa pran nonm mwen menm cheri depi w moun pran nonm mwen e map touye w map touye w map touye w. Kòman w touye l lan? Men fò pa bay Eli tou se Eli pat gen wè Eli tou pa gen respè pou ou tou li pat oblije pran Betchou mennen nan chanm. Ou wè sa Ou wè sa tou bebe. Ou sonje lè m t ap pale ansanm avè w de Eli a? Wi. M t ap pran pou Eli. M pa t di w kiyès Eli ye? Men cheri m pa pale ansanm avè l. Men m pa, e pa tankou lè m di w sa, m pa swete ni ou menm avèk Eli tankou nou dozado. Sa w gen la? Ki konsèy w ap ban m la cheri de Eli ankò? Men cheri m se pa, e pa konsèy men se jis yon bagay m di w men li ou pran l pou mal e yon konsèy m ba w yeah. Sa Eli menm ye pou w fè w pran pou Eli konsa? Mwen cheri ou se zanmi. rive, fanm sa, fò ta fè yon deskripsyon mwen menm. Men sa k vin pase menn, talè m ap ba w deskripsyon, men sa k vin pase, gon bagay li di m pandan m ap pale ansanm avè l. Ok, li pa enpòtan pou m di w sa. A di sa vin mete m yon ti dout. Men pandan m ap eseye fè ti ralanti an, e kòmsi lanmou menm ap pouse. Ebyen e sa. Yo, a monchè, m pa fè menm sa vrèman. A monchè, mwen dekri. M ap fè ti ralanti men m ap di kèt ou kwè l, èske l serye li serye? Manman. Bon, fòm. Konnen, mwen, sa? Wi. Ou pa nan bebe. Kòman sa la ye? Wi. Ou ka, tout se kapris bebe. Lakay ou? Ou wè lakay mwen, ou wè lakay ou, lè n mare kaz ankò. Ou se yo ye? E pa, oh, poukisa, ok, ou se zanmi m, poukisa m pa ka fè w yon bagay?